Pè e gras Bondye avè w maten an. Nou salye w trè fò nan non Jezi Kris. Vèsè nou pou jodi a se Pwovèb 12, vèsè 22. Pwovèb 12, vèsè 22. Lè nou li an kreyòl, li di konsa, Senyè a pa vle wè moun k ap manti, men li kontan nèt ak moun ki toujou kenbe pawòl yo. Senyè a pa vle wè moun k ap manti, men li kontan nèt ak moun ki toujou kenbe pawòl yo. Lè nou li an fransè, li di konsa, Les lèvres fausses sont en horreur à l'Éternel, mais ceux qui agissent avec vérité lui sont agréables. Les lèvres fausses sont en horreur à l'Éternel, mais ceux qui agissent avec vérité lui sont agréables. Deja nou swete ke pou fè efò pandan sa w ap di yo, ke yo gen majorite verite ladan yo, e konsa Bondye ap pran plèzi avè w. Nou swete w pase yon bon maten, yon bòn jounen an Jezi Kris.